Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Donk, les gens de Samarie, yo te fasil kwè dans la magie, dans la sorcellerie, paske yo grandi nan kilti sa, dans l'idolâtrie. Yo te gen yon panchan pou les idoles, frères et sœurs. Yo te gen yon panchan pou les idoles, au point que le Seigneur montre yo, malgre Samariten yo, yo pa t bon moun, men te gen yon bon Samariten kanmenm. E sa k fè ke, frères et sœurs, ou pa jije yon moun apati de milye l, ou pa jije yon moun apati de orijin li, paske li ka sòti Samari, li pa yon move moun pou otan, li se yon bon Samariten. Sepandan, li kapab sòti nan Jida, li kapab yon jwif, li kapab yon relijye, men l se yon move moun. Ekoute, se aksyon moun nan k pale pou li, se pa kote l sòti, se pa orijin li, se pa aparans li, se pa rad li. Yon moun ka abiye, frè e sè, avèk yon jip ki kouvri pye l, li abiye avèk tout senplisite k genyen, e poutan l gen yon kè ki nwa, yon kè ki rayi moun, yon kè ki mechan, yon kè ki pa renmen moun. E poutan yon moun ou wè ki ka gen aparans de pyete, yon moun ki pa gen aparans bon moun, selon nou menm, à ce qui frappe à nos yeux, paske Labib di, l'homme regarde à ce qui frappe à ses yeux, e mwen menm, Bondye, m gade o kè. Donk se pa aparans pou n gade, se pa orijin kote moun nan sòti, men dabò se ki aksyon ke l poze.